gran piblik la k ap tande n, k ap gade n la, pou n di yo, yon lòt fwa de plis, nou rete pi soude ke jamè e nou pral genyen pou nou pwouve sa atravè lari a disi wikenn nan e sitou Lanbi Grando, nou menm nou deja resevwa yon korespondans kòmkwa frè nou Gap Kenèp soti Vyalè ap pase lakay nou. Mwen panse la a ankò e nou pral kòmanse gade pou n wè jan n te konn fè l lontan an, pa gen anyen de diferans, se konsa l pral toujou ye. Donk, pa bliye ke mwen pa pou kont mwen. Mwen ansanm avèk Gap Kenèp tankou n di a, mwen panse ke gen responsab kominikasyon l ki la a. Li pral genyen pou l plase kèk mo tou, ann atandan ke nou pran kesyon jounalis yo. Trè byen, e n ap salye tout moun ki fè gran deplasman, notamman konfrè m yo, jounalis yo. E jan nou di la, nou konnen kounye a bagay yo vin evolye. Gen radyo tradisyonèl yo ki la, nou sot site yo. Epi gen medya an liy yo, sitou ki la, ki fè gran deplasman. E n ap remèsye tou responsab lokal la tou ki pèmèt ke nou menm nou kapab la. E jan konfrè mwen sot di l lan, e Miguel Bazile, e se toujou yon plezi chak fwa mwen Miguel Bazile mwen avèk li nou rankontre, e gen yon rezon pou sa. Ebyen nou la e pou nou kapab di avèk gran piblik lan, e efektivman, e jan Miguel Bazile sot di l lan, pa t janm genyen pwoblèm ant Gap Kenèp avèk Lanbi Grandlo, e Lanbi Grandlo avèk Gap Kenèp pa t janm gen pwoblèm. E sitou p ap janm gen pwoblèm antre 2 bann sa yo. Rezon li senp, piske amitye Lanbi avèk Gap Kenèp la, nou leve nou jwenn li. Nou menm nou vin ap asire larelèv. E pa bliye, rara li fonsyèman mistik. Fonsyèman mistik, e mistik Gap Kenèp avèk Lanbi Grandlo a, nou santi ke yo menm yo lye. E si nou menm nou ta vin kreye divizyon sa, m panse li p ap bon pou nou e pou avni tou 2 bann sa yo. E jan nou sot di l lan tou, m panse ke gen yon bagay fòk nou touche. E kote ke dirijan yo, lòt dirijan lòt rara yo, kapab wè sa k ap pase ant Gap Kenèp avèk Lanbi Grandlo, yo menm yo kapab tire leson de sa. E mesaj la tou, li prale dirèkteman alandwa de fanatik yo. Nou ta di fanatik Lanbi Grandlo, fanatik Gap Kenèp, se nòmal nou kapab toujou renmen bann nou. Nou kapab toujou ap chofe bann nou, men nòmalman, fòk nou wè 2 dirijan sa yo, 2 bann sa yo pa gen pwoblèm e 2 bann sa yo p ap janm genyen pwoblèm, e jan nou te di l lan. E m ap swete tou, e pandan nan lari an, e pou tou 2 dirijan bann sa yo, e ansanm avèk fanatik yo, lè nou rankontre, e ann eseye kreye yon seri de nouvote. Kisa? Se moute pa gen plezi, pa gen pwoblèm. Se mete plezi, mete animasyon, san kè sote, san kè kase. Menm jan mwen menm, m ap toujou di l, sa ki te pase, m kwè nan dezyèm wikenn rara, lè omwen 4 rara te rankontre, tout oditwa te vin ap gade, e se te yon plezi. Donk mesaj la li lanse, e pa t janm gen pwoblèm, e pwoblèm sa pa t janm rezoud, e pa t janm egziste. E nou menm, nou konprann enpak negatif ke li kapab pral pwodui sou sosyete a, notamman nan sektè rara, men se sa k fè nou menm nou pran le devan, nou moute le devan de la sèn pou nou kapab di avèk gran piblik lan, e pa gen pwoblèm, ebyen nou rezoud pwoblèm nan, moun eklere e an bon pè de fami. Vwala, e m panse ke nou menm nou di tout bagay. E si m t ap rezime, pa t gen pwoblèm nan le pase ant Gap Kenèp avèk Lanbi Grandlo, e pou le prezan moman, pa gen pwoblèm, e pou le fiti, p ap janm gen pwoblèm antre 2 bann sa yo.